Aksyon. Mezanmi medam, mesye dam mwen yo, egare nan mòn nan kay la. Egare nan mòn ansanm avè m la, nou konnen depi m pale de egare nan mòn, se bagay tèt chaje. Egare nan mòn la m pral poze l kèk, m gen kèk ti kesyon pou egare nan mòn, pou nou pral chita tande pou nou reponn kesyon egare nan mòn. Pou nou tande egare nan mòn ki pral m pral poze kèk ti kesyon. Ann chita tande, on ti tan aprè, n ap wè egare nan mòn ki pral reponn kèk kesyon nan men medam. M pa bliye pou nou abòne ansanm avèk chanèl Egare nan mòn nan pou nou ka jwenn plis videyo toujou e pi bèl ti bagay k ap vini toujou pou nou ka amize nou. Tchaw! Ayayay. Konsa, m kontan ou moute dlo. Mwen m pa kontan m moute dlo la, dat m pa moute dlo. E konsa, e konsa, m t al nan kanaval. E yon epòk kanaval, m al nan kanaval. Kote nou sot nan mòn epi l egare, mwen menm wè l egare nan mòn. Kounye a la, pandan yo pote m pou nou ale nan kanaval, gon patnè k rele Michlè, Michlè pitit Ochnè. Bon gwo fanm, men gwosè fanm nan. Ti mesye, wi. Ti mesye wap danse kanaval, danse kanaval, danse kanaval, ouvè kòw danse kanaval. Bon gwo fanm, fanm nan pase, li bat kò li do Michele. Michele menm ki yon egare, si yon timoun ki te gen lespri. Li ta met fanm nan atè paske yon timoun ou ye, sa gwo fanm nan. Se yon egare li ye. Sa w pa fè avèk gwo fanm nan. Kounye a la, Gen lòt mesye yo pi gwo yo di konsa, sa w fè la, w kite fanm nan ak kofo. Li di yo, bon m peze devan fanm nan. Aki a li peze devan, men egare yo di poutèt. Mezanmi men egare nan mòn. Egare nan mòn. Ayayay egare nan mòn. Ti kesyon m gen pou egare nan mòn, yo toujou di anpil ayisyen renmen lam. Men egare nan mòn, èske w gen moun nan fanmi w ki renmen lam tankou jan yo di ayisyen renmen lam? Oh, sa yon kesyon, sa yon kesyon, sa yon kesyon w poze m la, sa yon kesyon m ap reponn ou talè paske. Wi, yon kesyon li ye. Oh, papa m renmen lam. Papa w renmen lam? Papa m renmen lam anpil. Tèt chaje. Papa m te mèt nan kèlkeswa peyi a, depi li dat lam, papa m ap li mèt l ap peye, l ap peye tikè pou l al manje lam li Ayiti. Tèt chaje. Ok. Li te mèt nan travay la, kite travay la pou l al manje lam. Ok, ok. Mwen, papa m renmen lam anpil. Ou gentan reponn kesyon sa, ou gentan di nou gon moun nan fanmi w ki renmen lam. Dezyèm kesyon m gen pou ou. Si yon moun ta vini, li ta di w konsa, l ap ba w fon sekirite. Li di w, l ap ba w 3 bagay pou w ap chwazi youn nan 3 bagay sa yo. Premye bagay la, yon zam. Dezyèm bagay la, l ap ba w yon manchèt. Twazyèm bagay la, ou pa ta konprann yon festibal. Kisa w t ap chwazi ladan? Ou wè sa w pa ta konprann nan, m ap pran festibal la. Paske, festibal la, si vòlè a rive jwenn manchèt la nan men m, li ap ban m anpil kou, l ap ban m manchèt la, ban m anpil kout lamanchèt. L ap konnen w ap touye l. Wi, si li rive jwenn mwen zam nan nan men m, l ap konnen m ap tire la zam nan, la l ka touye m. M ap pran festibal la. Tèt chaje, e sa w renmen yo pou sa e festibal la pran? Sa w di yo fache avèk festibal la? Paske si vòlè a poze kesyon mande kisa m ap fè festibal la, m ap di se jwazo m ap tire. Ah, men si li nan li ye, vòlè a bon sou ou, fòk gentan di e jwazo. Bon m di se jwazo m ap tire, la bon egare m ye. Ok. Bèw, nou tounen ankò. Egare nan mòn m gen kesyon pou ou toujou. M ap reponn tout, pa gen pwoblèm, mwen m ap reponn tout. N ap chofe chanèl la. Ok. N ap chofe chanèl la. Pou n ka fè moun yo griyen dan yo, menm lè e pa bèl bagay. M konnen ou se yon moun m amize anpil. Men m konnen ou pa t fini lekòl. Poukisa w te chwazi pa fini lekòl? Monchè, m pa t fini lekòl. M te rive nan dezyèm ane. M te rive nan dezyèm, menm pou ladrapo m pa t konnen paske lè y ap chante pou ladrapo, pou lepatri. Tout timoun tonbe ri tèt sa vini lekòl, plis pou sa m vini lekòl ankò. Lè gade m wè tout bèl filozòf, gwo filozòf ki genyen ann Ayiti, fini lekòl gate kòb yo, vann bèt yo pou yo peye lekòl. Pifò elèv ki peye lekòl, pifò etidyan ki genyen Ayiti se bèt yo, se ti bèt yo gen nan gadinaj yo vann pou te fin peye, pou peye lekòl yo. Men lè yo fin filozòf, yo chita nan peyi Ayiti, e pa anyen y ap regle, gen k al fè kòlè, sa pa dezonè non. Sa pa dezonè, paske mwen menm m te konn fè l tou. Malgre m te egare, anpil moun te konn ap manje sou tèt mwen. Gen k al fè kòlè, gen tou ki al fè taksi. Malgre sa pa dezonè, men ou konnen yo redi anpil. Travay pou w ta fè, li pa ta travay sa, pa vle di travay la pa di li pa bon non. Wi, pa gen yon bagay nou chante kon tou, il n'y a pas de sourd métier. Nou konn tande fransè sa, ti fransè sa nan bouch moun. Paske, pou mwen yo fini lekòl, yo chita, chita la. M kite lekòl la, m rive nan dezyèm ane, m ale. E pou sa? Tèt chaje. Lè w te piti, ou te konn naje? Bon, m pa t konn naje lè m te piti. Men se sa k fè gon lè yon tonton ki vin ede m sou mwen poutèt sa. Grann mwen te renmen voye m ale lavil pou m al achte pen pou li. Men ou konnen, fòk gon gwo dlo pou nou te bay, li voye m al lavil la pou l te madan Silvàn. Wi, granmoun nan sa, ok, sa voye timoun lavil la. Wi, a wi, men m pa konn, dlo a fò, dlo a fò. Twouve, dlo a fò, madan Silvàn kenbe men m konsa. Pandan l kenbe men m konsa, ou konnen dlo a li non talè. Bon, m ap montre w yon bagay, ou konnen dlo a boukote m. Pandan dlo a boukote m, men m rete nan men madan Silvàn konsa. Mezanmi, konsa, M rete nan men madan Silvàn konsa. Konsa, kounya l ap travèse avè m. Sa ki pase? Mwen menm m pa konn mo tonton m rele Jesibon. Jesibon toujou nan vil la, men Jesibon mawon kote l ap tann. Wi. Kounye a lè m moute lavil bout a pen mwen nan men m, m konnen m fin pase dlo a ya. Lè m rive lakay Jesibon poze m kesyon, li di, Egare, sa w te gen ou t ap gouye nan bouda madan Silvàn konsa? M di mwen menm, li di, lè w t ap leve dlo a m te wè w rete konsa. Men ou menm egare sa w pa gen blag. M ap chache blag, m al poze w kèk kesyon toujou. Ou mèt poze m kesyon. Ok, egare nan Ou mèt pouse m blag. Nan pral gen kèk blag pou m te poze w toujou. Ou mèt pouse m. Nan tout.